M rive guys, ban m montre nou kote m prale a. Tada! Sa e de vitamin m eseye pran chak jou yo. Ou konnen mwen menm m pap ka ba nou anpil men. Hey guys, sa k ap fèt? Byenveni sou chanèl la. Mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Mwen espere ke nou tout nou anfòm. So, mwen pote yon ti vlog pou nou guys. I'm getting ready pou m soti. So, m ap mennen nou avè m. M ap met ti zanno sa. M gentan mete abiman sou mwen. And then, pou m pase maskara, pou m pase yon ti gloss. Epi, m ap fè yon Uber pou m ale paske m pa konnen wout la egzak. So, yon Uber k ap ka mennen m. So, m pral pase yon ti poud nan figi m. Poud sa yon ti jan blanch. I don't really like it. So, lè m t achte l la, kòmsi m te wè l pa koulè m. Lè m rive lakay, m wè koulè m yon lòt koulè. M pase yon ti pask epi aprè pou figi m pa gen twòp swe ladan l paske li tèlman fè cho guys. M fèk benyen e l fè cho. E by the way, I did my hair. M penyen tèt mwen. Bon, di nou bagay guys. Alò je fini, m te rete 2 très, m potko fini depi avan yè. Wi. M pa, m poko trese 2 très sa yo. Men m te gentan trase tout cheve m, trase yo epi m te trese yo de dwèt. Pou m te ka penyen paske mwen penyen tèt mwen. M pa t vle, chak lè m ap fè yon très pou m trase, chak lè m ap fè yon très m tou pre-part, m tou trese yo. Apre sa, m penyen. So, m te fini devan paske m te gen plis santim nan, alò jan pral fini, apre sa m te kite nan mitan la yo. Kon m tounen nan mitan an gen 2 ki rete. Mye vo 2 ki rete dèyè tèt mwen e pa 2 ki rete devan cheve m. So, I was like, m t ap panse ahead, a kout peny nan. So yeah, m panse lè m tounen, m ka mete l nan nenpòt alonj, m gen yon rès alonj la, m panse m ka mete l pito nan tèt mwen. Yeah. Mwen pral echwe. Yeah guys, m renmen alonj la, m renmen koulè a, m renmen ti pwent li. Fè m santi m bèl. M twouve l bon. Ok, guys, m ap pase yon ti mascara. Pase yon ti gloss m fini paske m pa konn fè makiyaj guys. M pa konn fè makiyaj e m pa gen makiyaj. Men m toujou vle lè m ap soti lakay la, lè m ap pran lari m toujou vle parèt prezantab, you know. Reprezantab, reprezantab. M pa renmen, m pa renmen pou moun nenpòt kijan paske m pa konnen kiyès m ka rankontre. M poko pase deodorant. Pase deodorant. Ok. Mon ti pafen. Li tèlman santi bon, guys. Ah! Se désolé. Pafen sa santi bon twòp. Li te vini avèk ti krèm sa. M toujou kite l nan valiz mwen lè m ap soti. M ka toujou spray. Bon, m gon lòt pafen. Sa santi bon tou wi. Men sant sa pa twò rete. This one, sant li pa twò rete. M plis renmen pase sa. M pase sa tankou nan kò m bagay sa yo. Pou sant lan rete pou yon ti kras. Men sant sa rete plis. And it smells really, really good. Ok, so m ap met sa nan valiz mwen pou m soti avè l. Epi gloss la, m ap soti ak poud la tou epi tou avèk lajan. And then, yeah, m ap met sandal nan pye m. M pral, apre sa pou m fè Uber pou m ka soti. E pa Uber, InDrive. Aplikasyon InDrive la mwen gen. So, yeah. N a wè lè m pral soti. Lè nan machin. guys, ban m montre nou kote m prale a. Tada! La m pral antre. N ap janbe lari avè m. But this place is nice. Plas la vrèman bèl. And let's go. Hey guys, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Jodi ma mèkredi, yè m te kòmanse vlog la, yè te vandredi m te kòmanse vlog la. So, m ap fè spaghetti. M di ban m ajoute sou vlog la, ban m montre nou sa m ap fè a. So, nou fè yon ti spaghetti ansanm. M gentan rache. Guys, m gentan rache tomat, zonyon, pwavron, epi sa e sosis mete nan spaghetti a. Epi tou, de spaghetti m gentan nan dife, m pral koud li. M poko mete sèl. M poko mete sèl ladan. M pral mete yon ti sèl. Men kòk yo ap chante ankò. M ap mete yon ti sèl, guys. Aprè sa, m ap mete yon ti magi pou dlo a bouyi. Aprè sa, m pral kòmanse fri pa yo. Nou konn fè spaghetti, nou gran timoun. E pa mwen, e pa yon tutoriel non. Se jis yon ti vlog, guys. So, m ap kouvri l. Epi tou, yeah. Si nou poko fè sa, ou konnen fò m toujou di sa, abòne a chanèl la si w poko fè sa. Bay videyo sa yon like. Epi tou, di mwen sa nou panse nan kòmantè la. Aprè sa, guys, m gen pou m soti. M al fè yon bagay. M santi m di sa anpil nan vlog la. M pral soti, m pral fè yon bagay. M pa bay detay yo. I don't know. Detay yo pa enpòtan. M panse m ka petèt pase gade nan makèt la pou wè sa m, si m bezwen bagay m ka pran. Petèt. M pa konnen si m prale paske m pa oblije ap depanse kòb si m pa bezwen bagay. M pral fri yo epi tou pou m kontinye. Yeah. Lwi la kòmanse cho, guys. M pral met sa yo fri. Guys, m tèlman ap swe akoz de chalè sa, plis m bò dife ankò, li fè m swe plis. But, yeah. M melanje yo paske m te konn salami la epi m ajoute l sou yon lòt. Ay, m tèlman cho. M pran ti dlo. M ap fin fri yo. E m ap rès yo, m ap pran. M ap mete yon ti epis pou fè sa bon. Manje a prèske pare, guys. We're going home. Guys, m te pase vin itilize douch la. And then, nou pral lakay. M te vin la deja nan yon vlog. Ban m montre nou. There it is. Got it. Pral pran tren an, guys. Jodi samdi. M pral manje. M di bon m fini vlog la la. So, avan m montre manje m pral manje a, sa e de vitamin m eseye pran chak jou yo. Gen de jou m konn bliye pran, men m eseye tout sa m kapab. Ap tande bri. But I try my best to take them every day. M eseye tout sa m kapab, m ka pran chak jou. Vitamin B konplèks avèk vitamin C. Cause m santi lè m pa pran vitamin, m manke enèji. So, m montre nou manje a. M chita atè, m pa chita sou tab la devan. M chita nan chanm nan atè a pou m manje. But let me show you. On vè dlo. On bannann kraze avèk salami epi ti zonyon. Ban m manje, guys. M ret tann nou. Guys, li prèske 11 è, li 10 è 58. M leve nan 9 è 20. M pa konn fè manje a, m pa renmen fè manje a. Men, m pa ka manje bonè, guys. M pa konn si gen nan nou konsa. I cannot eat early. Tankou, si m leve nan 8 è, m konnen m ap la pou manje nan 10 è. M pa ka manje tankou tousuit apre m leve nan dòmi. M te mèt 1 è di maten, m ap manje. Depi m poko dòmi. 2 è di maten, m ap manje. M ka manje ta, men m pa ka manje tankou granm 4 è maten. M ap fin manje, guys. Men m ap fin manje. Epi tou, lè m fini, m gen vlog sa pou m al edite l, paske jodi a samdi, fò m poste l demen dimanch lan. M gon semèn depi m pa poste. M pa santi m byen. Depi m pa poste, m santi m malad. But, yeah, m pral poste, m pral edite vlog sa. Oh, sonje ti gato m te achte nan makèt la yè a? Non. Avan yè. Non. Dènye tan m te vlog la. M panse nan jedi l te ye. Yeah. M pral manje l talè paske m poko janm manje l. M koupe l nan frijidè a. Yeah. So, apre sa m panse nan midi, nan inèdtan ankò, m pral fè manje midi. But, men midi edmi. Anyways, guys, m espere ke nou tout nou anfòm. Nan dènye tan sa yo, guys, m pa tankou kòman ti seri fè manje chak mèkredi a, m kanpe l. M pa konnen, m jis pa t gen motivasyon ditou. E gen anpil, gen de videyo motivasyon m konn ap gade, yo toujou di, lè w pa gen motivasyon, tankou kòman pou yon moun fè motive, si, non, kòman pou yon moun fè konsistan, si se motivasyon w ap tann pou konsistan, w p ap janm konsistan. Men vrèman vre guys, m pa t gen motivasyon. Menm jodi a la pou m ouvè kamera pou m filme, m pa t gen motivasyon. Men, m like, you know what? Menm jan yo konn di a, se disiplin pou bay tèt ou pou ka konsistan, paske motivasyon pa ka konte sou motivasyon. Se pa chak jou w ap leve w ap santi w motive. So, m ap eseye bay tèt mwen plis disiplin, guys. M di, yo, you know what? Sa se yon devwa l ye, fò m filme. Menm jan m gen devwa tankou pou m di, pou m leve travay chak jou, m gen devwa pou m filme. M gen devwa pou m poste yon videyo chak semèn. Oubyen 2 videyo chak semèn. Se sa m te bay tèt mwen. M te di tèt mwen. But yeah, m ap fin manje. Rezon k fè m te bouche bouch mwen paske m t ap manje. M pa renmen lè m ap edite pou mwen m ap moulen bouch mwen devan kamera. But yeah, guys, m ap fin manje. Epi, lè m ap manje ti gato a, m ap ouvè kamera pou m ba nou ti kal. Guys, men ti gato a, m gentan retire mwatye ladan l. Yeah, yon cheesecake li ye. M renmen gato sa. I love it. Sa m te konn manje yo, yo te konn gen ti bonbon kraze anba yo. This doesn't have it, but it still tastes the same. Li toujou gen menm gou a. I love it. Ok. Se la m ap mete fen ak videyo a, guys. Si nou te renmen vlog la, pa bliye ba l yon like. Abòne avèk channel la si w poko fè sa, epi tou, kite yon ti kòmantè di m sa nou panse de vlog la. Di m ki kalte videyo nou ta renmen plis toujou pou mwen pou m kapab kreye yo pou nou. And yeah, m ap fin manje ti gato m. Oh, m te di m t ap ba nou, bon m ba nou. Ou konnen mwen menm m p ap ka ba nou anpil, men. Ok.